ki pale anpil, m ap pataje yon moso levanjil avè w anvan w ale. Ann pran vèsè 4 la, n ap rive nan vèsè pi ba yo, ok. Lè sa a, lòt gwo chèf yo ansanm ak prefè yo t ap chache yon okazyon. Poukò, frè? Sa w fè la a? Bon, m ap li w leve. Ale non, gason. Lè sa a, lòt gwo chèf yo ansanm ak prefè yo t ap chache yon okazyon pou yo antrave Dànyèl nan travay Leta a, men yo pa t ka jwenn anyen pou yo repwoche l, sitèlman Dànyèl te yon nonm serye nan tout sa l ap fè. Li pa t pote okenn neglijans, ni pa t gen okenn mank nan travay li. Lè sa a, youn di lòt, Nou pa ka jwenn anyen ki mal nan travay Dànyèl ap fè a. Ann chache nan jan l ap sèvi Bondye l la. Vèsè 6. Se konsa yo kouri al jwenn wa a, yo di l konsa, Wa Dariyis, nou mande pou Bondye ba ou lavi pou lontan ankò. Tout gwo chèf yo nan peyi a ansanm ak prèt yo, gouvènè yo, minis yo ak lòt chèf yo, nou tout, nou dakò pou wa a pase yon lòd sevè ki mande pou tout moun lapriyè pye wa a ase pandan 30 jou. Nenpòt moun ki ta dezobeyi lòd sa a epi ki ta lapriyè nan pye yon bondye osinon yon lòt moun pandan tan sa a, se pou yo jete l nan gwo twou lyon yo. Wa, mon wa, nou mande pou w ekri lòd sa a, lèfini pou w siyen l. Konsa, daprè lalwa peyi Medi ak peyi Pès la, yo pa t kapab chanje anyen ladan l. Tout moun fèt pou koube devan l. Se konsa wa Dariyis siyen lòd la. Lè Dànyèl vin konnen wa a te siyen lòd la, li al lakay li. Te gen yon chanm anwo teras la ak yon fenèt ki bay nan direksyon lavil Jerizalèm. Li moute, li mete ajenou devan fenèt la ki te louvri. Li lapriyè Bondye jan l te toujou fè a, twa fwa pa jou a. Mesye yo vini, yo wè Dànyèl ki t ap lapriyè nan pye Bondye l la. Yo tout al jwenn wa a, yo di l, Mon wa, èske ou pa t bay yon lwa, èske ou pa t siyen yon lwa ki te mande pou tout moun lapriyè nan pye ou ase pandan 30 jou? Nenpòt moun yo ta jwenn ap lapriyè yon bondye, osinon yon lòt moun, pandan tan sa a, se pou yo pran l, yo jete l nan gwo twou a. Pa vre? Wa a reponn, Lòd la bay daprè lalwa peyi Medi ak peyi Pès la ki pa ka chanje. Lè sa a, mesye yo di wa a, Dànyèl, youn nan moun Jida yo te depòte isit la, pa okipe ou menm, mon wa, li pa respekte lòd ou bay la. Twa fwa pa jou, l ap lapriyè. Se la m pral fini. Vèsè 14, lè wa a tande sa, sa fè l lapenn anpil. Li di nan kè l, se pou l sove Dànyèl. Jouk solèy kouche, li t ap chache yon jan pou l fè kichòy pou Dànyèl. Mesye yo tounen ankò, epi yo di l, Mon wa, pa bliye, daprè lalwa Medi ak peyi Pès, depi yo fin siyen yon lòd, se fini. Se konsa, wa a bay lòd pou yo pran Dànyèl, pou yo jete l nan twou kote lyon yo ye a. Pawòl Bondye ki gen tout pouvwa. Eskize m si m nwi zòrèy ou, paske mwen li anpil. Amèn. Donk, poukisa m li anpil? Se yon mesaj istorik nou prale preche w nan kèk minit. Lapè Bondye avè w. Donk, istwa sa, ou konnen l pa kè. Nou gen yon grenn mo m ap di w kòm sijè aswè a. Depi w wè se nan jan w ap sèvi Bondye yo atake w, yo pèdi batay la. Redi yon moun sa ankò, depi w wè se nan jan w ap sèvi Bondye yo atake w, yo pèdi batay la. Redi sa yon twazyèm fwa, depi w wè se nan jan w ap sèvi Bondye yo atake w, yo pèdi batay. Amèn legliz, yo pap pa pèdi batay la. Mande moun ki kouche yo leve chita pou levanjil la tonbe nan tèt ou, pou l desann nan vant ou, pou l ret anndan w. An nou kriye alelouya glwa. An nou kriye louwe Letènèl. M ap di w yon bagay, menm si tout moun pa fè w konfyans, bat pou fè tèt ou konfyans. Èske w avè m la? Epi dezyèmman, bat pou gon entimite avèk Bondye. Hello? Hello? Ban m di w yon bagay, gen de moun, lè yo atake l nan jan l ap lapriyè, li bay pwoblèm, li bay tèt li pwoblèm. Depi w wè yon moun se nan jan w ap lapriyè l kòmanse anmègde w, Bondye pral aji kanmenm. Men byeneme, Labib se pa yon fab li ye. E tout sa w wè k fèt, li ka refèt ankò. Danyèl, youn nan sèvitè k t ap sèvi Bondye san plenyen. E nèg yo chache tout jan pou yo wè si yo te ka fin a Danyèl, yo pa ka jwenn okazyon pou yo fin a Danyèl, e nèg yo di, ann chache atake l jan l ap lapriyè. E nenpòt moun ou wè, jan m te di w la, se jan w ap lapriyè, jan w ap chache Bondye, moun leve nan kò pou sa, ou mèt kwè w ap gen batay la kanmenm. Paske moun ki atake moun Bondye, se Bondye menm w atake. M ta renmen w gade moun ki bò kote w la, di, èske w konnen w se plim je Bondye? Di yon lòt moun sa, di, èske w konnen w se plim je Bondye? Di lè yon moun manyen w, li fè je Bondye kouri dlo. Ah, se gwo koze m ap di w la wi, lapè Bondye avè w. Ah, depi w wè yon moun manyen w, sa k rive, li fè je Bondye kouri dlo. Hein? Gen pafwa yo te ka fin avè w deja wi, men se je Bondye ki kouri dlo. Wè sèvitè a di, li pa janm dòmi. Li pa janm kabicha. Ban m poze w yon kesyon. Kiyès ki kreye somèy? Kiyès ki kreye somèy? Poukisa l pa dòmi? Èske m gon moun ki ka di m poukisa Bondye pa dòmi? Poukisa l pa chwazi dòmi? Hein, pou l ka veye sou mwen. A di m pa nenpòt moun. Di moun bò kote w la sa. Nou pa nenpòt moun. Ban m yon ti lo, enjenyè. Nou pa nenpòt moun. Si n te nenpòt moun, dyab t ap gaspiye n deja. Èske m gen moun avè m la? E gen pafwa ènmi an tèlman chache jan retire nan efè a, enjenyè l twòp. Efè a. An nou kriye beni swa Letènèl. An nou kriye alelouya glwa. Tande, tande, tande. Gen pafwa ènmi an tèlman move. Si Bondye pa t kanpe pou nou, si Bondye te konn kabicha, mwen menm avè w pa t ap egziste ankò. Tande yon konplo yo moute sou do Danyèl. Nèg yo chache yon jan pou yo fin a Danyèl. Ou konprann? E yo di Danyèl gon frekan l ap fè, fòk nou wè si n ka fin avè l. Demwazèl, m ap pale wi. Alelouya. Fòk yo wè si yo te ka fin avè l. Epi yo di m pral atake Danyèl. Nèg yo pase nan politik. Yo pa ka bon sou Danyèl. Yo di sa k pase la a, m pa konprann jwèt k ap jwe a. Epi yo pral fè yon lòt jwèt. Yo di nou pral atake Danyèl jan l ap lapriyè. Gade depi w leve devan m nan, demwazèl. Gade depi w leve w ap leve nèt. Oke? Alelouya. An nou kriye beni swa Letènèl. Gen diferans antre dirijan e predikatè. M ri anpil lè m ap dirije. Men lè m ap preche levanjil, fò w ret chita dwat pou w tande m. An nou kriye louwe Letènèl. An nou di mèsi Seyè. E yo di m pral atake Danyèl nan fason l lapriyè. Epi Jezi kòm li p ap dòmi, Bondye se yon Bondye ki pa konn kabicha, epi l kite yo fin ranje konplo a. E pandan yo fin ranje konplo a, epi Jezi, Bondye pral travay. Alelouya. Wa ap chache yon mwayen pou l mete Danyèl deyò, li pa. pa ka jwenn mwayen. Alelouya. Men konsèy diven an deja reyini sou dosye Daniel la. Gen kèk rema m pèse pèsonèlman nan dosye sa. Gade, youn nan bagay ki enterese m, lè yo lage Daniel nan fòs lyon an. Ah, demwazèl la leve, leve, wi. Ok, pa gen pwoblèm. Ou p ap chita ankò, non? Ok, ann nou kriye alelouya, glwa. Ann nou kriye mèsi Seyè. Youn nan bagay ki enterese m nan dosye Daniel la, Jezi. Tande, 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 tande. Jezi, yo rele le lion de la tribu de Juda. Èske n avè m la? Donk, gon koze k fèt avan Daniel desann nan fòs lyon an. M ta renmen nou swiv mwen byen. Gade m kote m pral avè w la. Gon koze k fèt. Ki koze k fèt? Donk, dèske yo rele Jezi le lion de la tribu de Juda, donk lè Daniel ap desann kot lyon yo, se kòmsi mwen menm, m wè Daniel pa desann an Daniel, men l desann an lyon. Ah, m pa gen moun avè m non. Daniel pa desann an Daniel, Daniel desann an lyon. Donk, poukisa m di w sa? Gon otè k ap chante, li di, Jezi viv nan mwen. Alelouya. Si Jezi se lyon l ye, si Jezi ap viv nan mwen, lè yo wè m, yo wè lyon an. Amèn. Amèn, legliz. Lè yo wè m, se lyon yo wè. Gen pafwa yo te ka manje m deja, men yo wè lyon an parèt. Ann nou kriye louwe Letènèl. Ey, gen de kout pyès yo tann pou ou, ou ta dwe pran ladan l, men lyon an parèt, li mete w deyò. Nan mitan nwit, lè w ap dòmi, epi nan lakou a, gon lyon k ap gwonde. Èske m gen moun avè m la? Se sa k fè w pa gaspiye deja. Mwen, moun ki bò kote w la, di m gon lyon anndan m. Alelouya! Si yo mande m, lyon an ka gwonde. Si w ap joure m, lyon an ka gwonde. Epi depi lyon an chwazi gwonde, l ap manje kanmenm. Li pa ka pa manje, paske lyon an pa gwonde pou granmesi. Yo di lyon se wa tout animo. Poukisa yo di lyon se wa? Èske se paske l pi gwo? Non. Èske lyon pi gwo ke elefan? Non. Gon seri gwo bèt m ap gade, lyon pa pi gwo ke yo. Men youn nan bagay ki fè lyon wa, yo di m se kwòk dan l, epi estrateji l genyen. Lapè Bondye avè w. Epi lè lyon kote, depi l gwonde, menm si l sou montay la, tout moun Senmak ap tande, gon lyon k gwonde nan vil la. A di vwa lyon an domine. Se pa gwosè w ki fè w domine nan Bondye, men se sa k anndan w lan ki fè w domine. Èske n avè m la? Se pa gwosè w, se pa de moun yo manje, men se sa k anndan w lan. Se pa, alelouya, se pa tan w fè nan levanjil la ki fè w pa gaspiye, men se jan w konprann Bondye a. Èske m gen de moun avè m la? Ah. Di moun bò kote w la, levanjil la pa kanpe nan gwosè. Se pa sou gwosè l kanpe, men se gras. Èske m gen moun avè m la? Se gras pou chache. Pandan y ap pale, m ap chache gras. Y ap imilye m, m ap chache gras. David di, poko janm gen moun ki pran desizyon pou sèvi Bondye, pou l soti wont. M gen moun la, m gen moun la, m gen moun la. Moun k ap sèvi Bondye pa konn gaspiye. Menm si w wè m mal kòmanse, mwen p ap mal fini. Paske Bondye anndan m, la droite de l'Éternel manifeste sa puissance. La droite de l'Éternel est élevée. Mwen moun ki bò kote w la, di m pa yon pitimi san gadò. Mwen pa. Bon, pitimi san gadò, si yo te ka manje, yo t ap manje m deja. Se pa nouvèl yo t ap voye bay, se fè yo t ap fè. Leve men w anlè, di viv levanjil. M ap di w, antanke predikatè levanjil, m ap di w sa, pa janm pran presyon nan men dyab. Pa janm pran presyon nan men baka. Trete dyab kòm dyab. Pa janm panse l ka gaspiye w. Mwen menm lè m ap gade tèks la, m trase yon chema. Mwen, avan yo lage Danyèl nan fòs lyon an, m wè Jezi desann. Sa se mwen ki trase chema m. M wè Jezi desann, e pandan l desann, li parèt, li pral pale a lyon yo. Lyon pa manje lyon. E pa vre? Lyon gwonde lyon, men lyon pa manje lyon. Kounye a, kòm Jezi se le lion de la tribu de Juda, epi l desann. E lè l rive anba, li di, bonswa, mesye dam. Bonjou, mesye dam. Kòman nou ye? Mwen gon siperyè yo pral lage anba talè konsa. Nonm sa yo pral lage a, li se on moun ki fidèl. M konnen yo fè nou yon pase tray, yo pa ban nou manje. Depi l ap vin anlè pou nou tou manje l. Men m vini antanke chèf nou. Alelouya. Antanke moun ki kreye nou. Antanke moun ki mete souf sa nan nou. Gade, li pral vini talè konsa. Konplo a ranje. Yo pral lage l talè konsa. Men yon gon bagay nou pral fè pou mwen. Ban m gade kwis ou menm. Ou wè kwis ou l gwo. Ou pral sèvi Daniel kòm zorye ou menm zwazo, ou menm menm. Tankou ti lyòn sa k ap kriye lòt bò a, tou fè l pe pou mwen. Paske siperyè a p ap ka tande bri. Èske m gen moun la? Gen moun la? Siperyè sa k ap desann nan, li p ap ka tande bri. Oh, m ale wi. Ey, eskize m. Avan m ale, m gon dènye bagay pou m di nou. Twou a gen wòch ladan l. Si yo lage l konsa, zo l ap kase. Nou tout n ap pare kò nou pou l tonbe sou nou. Ah, ay, woy, alelouya! Satan fouye twou a pou mwen, men se li menm k ap tonbe ladan l. Alelouya! Ou pouse m pou fè m tonbe, men lè m ap leve a, an verite, se sou ou m ap pase. Lapè Bondye avè w la. Note sa m di nou an. Ou menm, rete la. O, m poko ka ale konsa. Anndan twou a fè chalè. M ap bezwen ou menm pou fè van pou Daniel. Alelouya. Gen moun k ap imilye w, yo gen pou yo sèvi w. Ah, mwen, o non de levanjil, mwen m di w gen moun k ap pase w nan betiz, yo gen pou yo sèvi w. Yo gen pou yo temwanye avèk bouch yo se Bondye w la ak Bondye. Bon, mwen m deklare sa menm, se pou Bondye fè yon mache prese menm pou ou, pou l mete w deyò. Gade moun ki bò kote w la, di, e pa konsa m te ye. Di se yon baf mwen pran. Se pa mouri m mouri. Bondye ap mete m kanpe ankò. Hey! M pa gaspiye. E pa mouri m mouri. Epi Jezi ale, l al fè wout li. Epi nèg yo resevwa Daniel jan l te di a. Alelouya. Nan demen maten bonè, yo di wa gon mache prese. Epi l al gade pou l wè si Daniel pa mouri. Alelouya. An parèt li. Amèn. Men sa m renmen, wa pral di, li di, Daniel, sèvitè Bondye vivan, èske Bondye w ap sèvi? Alelouya. Alelouya. Èske Bondye w ap sèvi avèk tout anndan w lan? Avèk tout lafwa w la, san dezespere a, èske l sove w anba grif lyon yo? Amèn. Epi Daniel reponn avèk imilite. Li di, Mon roi, amèn, se pou w viv lontan. Amèn. Bondye wè jan m inosan. Alelouya. Li wè m pa t fè anyen pou m la. Alelouya. Li fèmen bouch lyon yo. Alelouya. Amèn. Daniel gen gras, men l gen imilite. Li pa joure wa. Alelouya. Li di wi. Amèn, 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 amèn. Bondye m ap sèvi a, li mete m deyò anba grif lyon yo. Se kòmsi m santi gon moun ki chita anfas mwen la k ap tande m, ki nan founèz, ki nan, amèn, nan fòs lyon, yo lage l deja. Men dèske w gon lyon anndan w, m ap di w jan yo lage w la, konsa w ap soti ladan l. Amèn. Si m ta detaye fòs lyon an, m ta detaye l ba ou, w ap wè gen plizyè kategori de fòs lyon. Si w ta pran pale mal, gon. gon jan yo lage nan kò w, y ap fè tripotay sou ou, se nan fòs lyon yo lage w. Men Jezi ap mete w deyò. Gon fòs lyon maladi, tout lajan w genyen, li depanse lakay doktè. Jezi ap mete w deyò. Fòs lyon pa ka manje, fòs lyon pa ka travay, fòs lyon, alelouya, tout sa k pa bon, se ou l sanble. Gen de moun menm si w di w pa fè koze a, yo di w ap fè l vre. Alelouya! M vin di w Bondye ap mete w deyò. An verite, Bondye pa janm manje kouraj moun. Si w wè Bondye kite w nan sa w ye a, se pa paske l fè erè, men se tann l ap tann yo fin rasanble pou l fè sa l gen pou l fè a. Alelouya! Li pa janm an reta. Si Bondye te konn an reta, gen de moun la yo t ap manje yo deja, yo t ap gaspiye deja. E pandan m ap pale a, anba otorite Bondye, m santi pou m di yon moun, lè a k poko rive, se pa fè yo pa fè, men se lè a ki poko rive. W ap pase kanmenm. Pa okipe moun k ap imilye w, pa okipe moun ki di w p ap anyen. Lè a poko rive. Yo mèt joure m, yo mèt di m vin fè pye m blanch sou montay la. Lè a poko rive. Yo di m p ap gen pitit, yo di m p ap gen kay. Lè a poko. Lè a poko rive. Se pa erè Bondye fè. Alelouya. Si m di w m plis santi m alèz nan preche levanjil, w ap panse manti. Tande, e lè a poko rive. E pa fè yo pa fè. Bondye pa dòmi l dòmi. Gon tan k fikse. Gon jou. Ah. Di moun bò kote w la, si w ap ede m jodi a, ede m byen. Di ou wè mwen menm w ap gade la. Ou gen pou w wè m ankò wi. Fè anpil atansyon. Pou w pa kite m kreye temwanyaj sou do w. Ha! Ha! Gon bagay yon moun fò papa. Lè w pral kanpe pou temwanye si ka touye l pi vit wi. Li pa t wont fò li, ou pa ka wont di sa Bondye fè pou ou. E Bondye gon bagay li fè, li pa janm leve moun an kachèt. Kote w pran desepsyon an, se la. M santi pou m di yon moun sa. Nenpòt moun ou wè k ap imilye w, ou mèt pran lakouraj. Ah, m ap pran kouraj, m ap sipòte, e m konnen yon jou tout bagay genyen pou li fini. Pou li fini, se Bondye ki. Amèn! Li va. Woy! Leve de men w pou di sa. Èske w ka di m ap pran kouraj? Hey! Di moun bò kote w la fè silans. Talè mizisyen yo fè silans. Gade yon lòt moun di fè silans. Di sa pa ka rete konsa. Amèn, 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 amèn. Gade yon lòt moun nan je di fè silans m di w wi pitit. Di sa pa ka rete konsa. Alelouya. Amèn. Gade yon lòt moun di si w pa konn pase m. Pa pale m mal. Bondye pa pran nou tout menm jan. M pa ka fè levanjil menm jan avè w. Di pa pale m mal. Si w pa konn pase m. Alelouya. Si w pa konn ki wout mwen te fè, si w pa konn kòman m fè la, se pa yon loray ki kale m, pa pale m mal. Amèn. Se tou nòmal ou menm ou ka kale kò nan levanjil, men m gon tretman Bondye ban m. Paske kote m sòti a, si m pa fè levanjil, dyab ap gaspiye m. Lapè Bondye avè w legliz la. Amèn, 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 amèn. Menm si tout moun ap griyen dan, m pa ka griyen dan m nan lakou levanjil. Paske moun ki rele m nan l fidèl, li di m depi m rete nan sans li, l ap pase avè m. Se pa efò m ki mete m la, men se Bondye ki mete m la. Gade moun ki bò kote w la, di sa non. Se pa efò m ki mete m la, men se Bondye ki mete m la. E sa k fè sèvitè a di, c'est par la grâce que vous êtes sauvés, par le moyen de la foi, et cela ne vient pas de vous. Èske gen moun avè m la? Sa k rive la, ban m di w yon bagay, se pa efò m ki fè m nan levanjil, se pa moun ki mete m nan levanjil, men se Bondye ki chwazi m. Si Bondye chwazi m, li pran pasyans avè m, m ap pran pasyans avè w jiskaske w bon. Lapè Bondye avè w, lapè Bondye avè w, lapè Bondye avè w. M ap di w yon bagay, ou pa bezwen touye tèt ou, ou pa bezwen bwè pwazon. Menm jan m te di a, t ap di talè a, si Bondye te fè l pou Danyèl, li ka fè l pou ou tou. Yo pran, alelouya, twa jèn ebre yo, yo lage yo nan founèz la, dife pa boule dife. Yo rele Jezi le feu dévorant. Epi pandan l nan dife a, epi se yon lòt dife l kwaze, gon bagay ki akonpanye m, ki fè m pa mouri. Yo lage twa nèg nan dife a, men lè wa byen gade, li wè gon katriyèm pèsonaj nan mitan founèz la. Ban m di w moun sa, nan mitan nwit lan, lè yo parèt nan lakou a, se katriyèm pèsonaj la ki kanpe, ki fè yo pa manje w. M ap pale avè w wi. Amèn, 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 amèn. Sa k fè w pa gaspiye, se katriyèm pèsonaj la. Gen pafwa yo tann kout poud la, ou travèse l deja. Gade m pral moutre w kote katriyèm pèsonaj la non. Yo di lòm gen twa pati. M pa pale de kò imen an non. M pale de lòm. Amèn. M pale de nanm. M pale de lespri. M pale de kisa? De am. Ban m di w yon bagay, la de kò a ki fè twazyèm pati a. Men kounye a dèske gon katriyèm pèsonaj ki se Jezi ki enplante anndan m, e sa k fè m pa ka mouri. Lè yo rele m ansafolè, katriyèm pèsonaj la parèt. Ayayay! Yo rele m nan tab tounant lan, yo rele m nan kivèt blan, yo rele m devan bawon, katriyèm pèsonaj la parèt. Yo rele m pou yo pike m nan mitan nwit lan. Gen de rèv ou te fè, ou pa t dwe leve. Se katriyèm pèsonaj la ki mete w deyò. M ap pale avè w la. M ap pale avè w wi. Se katriyèm pèsonaj la ki mete w deyò. Yo rele w deja pou yo fin avè w. Yo rele w pou yo, amèn, pike w. Gen pafwa, lè w soti nan lari a, machin ou moute a, li te gen angajman sou li pou l al fè aksidan. Men dèske katriyèm pèsonaj la la, dèske w nan machin nan, machin nan pwop, machin nan pwop, rele anmwe! Alelouya! Alelouya! Amèn, amèn, amèn. Alelouya! Bon pitimi san gadò. Ah. Amèn, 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 amèn. Lè w rele m gon men k parèt. Alelouya. Gon men k parèt. Oh, men pèse a parèt. Lè w rele m, li parèt avèk men l. Woy, men sa k fè m pa ka fou. Gen de moun yo ta dwe manje deja. Yo ta dwe vire sèvo. Men alakwa Jezi pote yon kouwòn pikan pou ou. Hey! Se pa klou yo k kenbe Jezi sou kwa, men se lanmou ki te kenbe l pou mwen avè w. Li te ka chape anba klou yo, men lanmou kenbe l. Men sa k fè w pa ka pran nan lame moute a. Lè yo soti pou yo ba w lame moute, men Jezi te pèse pou ou. Lapè Bondye avè w. Alelouya. Men sa k fè w pa ka pran nan poud la. Lè yo, alelouya, yo tann poud la pou ou. Epi Jezi te gitan, pye l te pèse pou ou deja. Ou pa ka pran nan poud. Lapè Bondye avè w. Di moun bò kote w la, se pa fè yo pa fè. Se Bondye ki pa bay pase. Se pa fè yo pa fè. Se Bondye pa bay pase. Jan w wè m nan, m pa yon pitimi san gadò. Depi se malfèktè k leve nan kò m, depi yo pa repanti, fyèl yo a. vwayaj. Sekwe men w anlè konsa. Oh, m santi gon dife anndan. Akaba, se ki le bo sa kaba. Gon dife anndan. Sekwe men w pou li. Gon pèsonaj ki nan mitan nou. Wi, katriyèm pèsonaj la la. Li pa ka, ou pa ka mouri ankò. Wi, yo pa ka manje w ankò. Yo pa ka dejwe w ankò. Yo pa ka touye w ankò. Ou pa ka fini mal ankò. Ay, ay, ay! Katriyèm pèsonaj la parèt. Sekwe men w pou li. Que le roi de gloire fasse son entrée. Takaba. Ribo sakaba. Que le roi de gloire fasse son entrée. M santi gon liy levanjil ki dekachte la. Que le roi de gloire fasse, aïe. Que le roi de gloire. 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 Alléluia. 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 Amen, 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 amen. Oh! Lè Jezi kanpe. Alléluia. Amen, alléluia. Jezi kanpe, li di pòt, élevez vos linteaux. Pòt étènèl. Amen, alléluia. Que le roi de gloire. Epi yo di m gon pèsonaj ki reponn anba. Yon ti pèdan. Li di kiyès se roi de gloire? Alléluia. Amen, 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 amen. Epi yo di m pèsonaj la grandi sou Satan. Ay. Li di l'Éternel des armées, puissant dans les combats. E sa k fè nan Kolosyen chapit 2 a, li di l pral di il a effacé l'acte dont les ordonnances nous condamnaient et qui subsistait contre nous. Il a détruit en le clouant à la croix. Il a dépouillé les dominations et les autorités. Il les a livrées publiquement en spectacle. Gen de jèn fi k ap tande m la, te gon ak de nesans ou te genyen. Ak de nesans sa se lesbyèn pou te ye. Epi Jezi parèt a la kwa, li di m chire l nan plas lesbyèn nan. Sèvant Bondye pou ye. Gen de jèn gason k a mikwo, se bandi pou te ye. Nan plas bandi a, Letènèl chire ak de nesans lan, li mete mikwo nan men w. E sa k fè w pa ka fè levanjil menm jan a tout moun. Lapè Bondye avè w. Lè Satan kanpe pou l fin avè nou, epi l di, O mort, où est ta victoire? O mort, où est? Amen, alelouya. M ap di w sa, si anwo pa kanpe pou ou, yo t ap gentan manje w deja. Ou se yon pye bwa k plante tèt anba. Ou se yon pye bwa k plante tèt anba. Rasin mwen pa isiba. Se anlè l ye. Pou w ta jwenn mwen, fò w ta jwenn Bondye. Si w pa ka jwenn Bondye, w pa ka jwenn mwen. Gade moun ki bò kote w la, di gade a gade w. Gade. Amen, alelouya. Si yo fache, y al moute sou Jezi. Amen, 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 amen. Li pa janm dòmi. Sèvitè ap chante. Li di l pa janm echwe. Li pa, alelouya. Fidelite l san limit. Dye fidèl. Mwen adore w. Alelouya. M ap di w yon bagay aswè a. Moun k ap sèvi Bondye pa konn fini mal. Alelouya. Menm si w ta wè lyon an move, mete lyon kandolan andeyò. Lyon pa manje lyon. Lyon pa manje lyon. Lyon pa manje lyon. E youn nan bagay, gen de lyon atravè Labib. Gen le lion de la tribu de Juda. Gen, amen wi, le lion rugissant. Se fo lyon an. Menm si w wè l ap wonde otou de ou, li pa gen dan, li pa ka mòde, li pa ka mòde, li pa ka mòde. Li pa ka mòde. Leve de men w anlè. M fini, m te di w m p ap pale anpil. Mwen deklare kounye a ke gon lyon desann anndan w. Leve de men w. M fini wi. M ap priye avè w. Men m fin preche wi. M pa konn pale anpil. E m preche pa pouse di Sentespri. Ou pa chak kou m vini m chante chante m ale. Alelouya. Leve men w anlè. Dèske m t ap pale de lyon. Ke chak moun ki la, ke w gon lyon k ap gwonde anndan w kounye a. Leve de men w dwat. M wè lyon ap mache wi. Gon moun la, gon ènmi nan fanmi li ki leve nan kò l, se lyon an ki pral mete w deyò. Wi, woy. Gon moun tande k ap tande m la. Ou la. Gen moun k ap kòmanse pa di w bonjou apati de desann ou desann montay la la. M pa janm di anyen pa foli non. Yo pral wè lyon an. Leve de men w dwat. Ayayay. Le lion de la tribu de Juda. Amen. M ap di le lion de la tribu de Juda, w ap di desann anndan m. Le lion de la tribu de Juda. Le lion de la tribu de Juda. Le feu dévorant. Le lion de la tribu de Juda. Le lion de la tribu de Juda. Li rive, le lion de la tribu de Juda. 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 Ay, ay, ay. Amen. Leve men w. Wi. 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 Wi, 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 wi. Ke lyon an desann. Ke w pa sot la senp. Madam, menm si w poko konvèti, lage w non pou jwenn yon bagay. W ap gade m nan de bò je. Lage w pou jwenn yon bagay. Ah. Leve men w. Leve men w. Wi. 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 Sa pi gwo ke fado yo. Ah. Li rive. Li rive. Li rive. Li rive. Li rive. Lavi w chanje. Kourabo sakaba. Li rive. Wi, ke lyon an mache anndan w. Ah, gen moun ki ploge la vre, homme de Dieu. Woy, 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 woy. Gen onksyon sou vizyonè a travèse w. Leve men w, leve men w, leve men w, leve men w. Wi, rive, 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 rive. Rive, rive. Leve de men w. Men lyon an rive. Ou mèt jwe, mesye. Leve de men w. Woy! Men lyon, men lyon, men lyon, men lyon. Amen. Mezanmi, ki kote w kanpe? Mwen kanpe sou lyon tribi de Jida. Yon rijisan move. Leve de men w pou di sa. Kote legliz la? Kote legliz la? Ki kote w kanpe? Kote w ye la? Mezanmi, pou moun ki gen lavwa pa vle chante. Legliz la, kote w kanpe? Ay, ay, ay. Lajenès, kote w kanpe?